John Cador, jodi a la nou prezan ansanm avèk ou nan lopital Wanament lan. Nou kapab di, antanke yon reskonsab, èske ou ka bay nou yon ti detay, pale avèk moun yo, di nou se kiyès ou ye? Bonjou, bonjou, e laprès. Donk, non pa m se Joseph John Cador, donk mwen menm se direktè lopital Wanament depi tanto prèske 2 zan. Donk nou la n ap bay popilasyon sèvis. Donk sa fè anviwon 3 mwa depi ke anpil plen ap fèt atravè rezo sosyo e moun ki nan vil la tou, e pou kesyon lopital la, defwa konn gen ti koulwa imanitè, men jounen jodi a la nou wè espas la sanse ranpli, èske ou ka esplike nou? Bon, men li pa yon sekrè pou pèsòn ke nou gen pèsonèl la ki an grèv depi pratikman jodi an 3 mwa. Donk yo menm ka fè de revandikasyon ki jis, nou konnen ke revandikasyon an jis. Menm si tou yo pran ti woulib, yo pase kite limit yo. Lè m di pase kite limit yo a, se nan sans ke yo fèmen lopital la pafwa, ke sa a m panse pou kèlkeswa rezon, menm an tan de gè, menm nan peyi kote ke zam ap tire, men lopital toujou rete louvri, paske menm moun k ap pran bal yo fòk yo jwenn yon kote yo pran swen. Donk, vwa ke nou menm an Ayiti nou pa an gè avèk pèsòn, se de anplwaye nou, se kolaboratè nou, se zanmi nou, se fanmi nou k ap travay, ki dwe touche, e m panse se mete tèt yo ansanm avèk nou menm nan administrasyon lopital la pou n kapab fòse leta santral pou peye yo, olye ke yo fèmen lopital la. Pou ki rezon nou menm nou pa ka dakò ke lopital la fèmen? Kòm responsab, misyon nou se pèmèt ke lopital la li menm li kontinye desèvi popilasyon an. E se sa ke nou menm nou gen kòm misyon. E se sa k fè nou priyorize dyalòg, nou chita avèk grevis yo pou nou di wi sa n ap revandike a jis. Wi nou gen dwa pou n mande pou n touche. E nou menm tou kòm responsab nou pa santi n alèz lè anplwaye nou p ap touche. Nou pa santi n alèz lè anplwaye nou kè yo pa kontan. Paske enstitisyon ap pi byen mache lè ke tout anplwaye ap touche, lajwa nan kè yo. Dayè nou menm se moun tou. Nou konnen ke si moun nan pa gen mwayen li p ap ka viv. Anpil moun k ap travay lopital la se de mè de fami, se pè de fami, donk yo gen lekòl pou yo peye, yo gen pou yo manje, yo gen taksi pou yo peye, donk nou pa t ka pran plezi nan wè moun yo pa touche. Se sa k fè nou menm nou pa rete chita san n pa fè anyen, nou fè pledwaye sou avèk responsab yo pou pèmèt pou wè nan ki nivo ta ka peye moun. E yo tande vwa nou, yo tande vwa grevis yo tou, paske ministè lan li menm li kòmanse peye. Gen anviwon 43 moun ki jwenn chèk deja pou lopital Wanament, e yè ankò gen 185 chèk ki debake nan Nòdès, pami yo m poko konn konbyen ki pou Wanament, m espere ke m ta ka jwenn yon ventèn. Donk ti kal pa ti kal, m panse ke avan mwa jwen an fini, tout anplwaye yo, tout grevis yo ta sipoze touche. Men nou menm, n ap mande popilasyon an akonpanye nou pou nou wè kòman ke nou ta ka sansibilize grevis yo pou yo ka omwen kite lopital la louvri pou pèmèt ke moun ki pi vilnerab yo, moun ki pa ka peye yon sèvis prive kapab jwenn aksè pou kontinye vin pran swen nan lopital la. Alò, anpil fwa, moun yo konn ap manifeste mekontantman yo pou kesyon di yo pa ka touche, men yo konn menm anonse, yo konn fè de pwopozisyon, donk ki pa tonbe a tan. Èske pwoblèm sa yo p ap kontinye pwodui? Non, n ap di non pou ki rezon paske tout pwomès ke, m p ap di nou te fè non, men anlè te fè, m vle di ministè sante piblik te fè, yo respekte. Paske te gen yon delè de 30 me pou chèk te kòmanse vini, si m pa twonpe m depi 10 me kòmanse gen chèk k ap vini. Kòm nou konnen se pa yon pwoblèm ki konsène lopital Wanament sèlman, se yon pwoblèm ki konsène tout peyi an, se tout lopital nan peyi an ki gen dè anplwaye ki gen aryere de salè pou yo resevwa. Donk se pratikman se tout peyi an ke y ap peye. Donk yo pa ka peye tout moun ansanm. Donk se ti tranch, se ti gwoup pa ti gwoup y ap peye. Donk chak fwa yo voye yon kantite chèk, donk yo touche diferant enstitisyon nan peyi an. Donk se sa k fè ke yo pa ka peye tout moun yon kou. Ki garanti kominote a kapab genyen pou kesyon ouvèti ki fèt la? Èske se yon koulwa imanitè ou dimwens yon ti ouvèti tanporèman ou definitif? Non, pou m byen di w, lopital la pa fèmen, lopital la ret louvri. Se sèlman nèg yo vini chak maten, yo fon ti bòykotaj, kòm yo konnen moun yo vin lopital la bonè, yo vini, yo bay moun yo presyon, yo di yo pa rete lopital la, yo p ap jwenn sèvis, pa gen medsen, pa gen enfimyè, nou nan grèv, epi moun yo ale, men si n ka konstate, n ap wè gen plizyè anplwaye, enfimyè, medsen ki prezan sou, nan biwo yo, y ap tann popilasyon pou bay sèvis. Ou menm antanke direktè. Kounye a la, kòman relasyon w ye ansanm avèk moun ki t ap fè bòykotaj yo? Non, m pa gen pwoblèm a nèg yo, se de konfrè medsen, m pa gen pou m gen pwoblèm a nèg yo. Ofinal, kriz la ap rezoud, relasyon n ap toujou rete kòm relasyon moun ak moun. Pa egzanp, Doktè Patrick ki se chèf mouvman grèv lan, se alye m, se frè m, nou toujou pale avan grèv la e nan moman grèv la nou toujou pale e n ap toujou pale, nou pa gen okenn pwoblèm. Donk, ou ka wè, pa egzanp, maten an lè l vini pou l kanpe l, mwen kanpe anfas li, m di l non l p ap kanpe l, men se pa paske nou gen pwoblèm antre nou, paske li konnen mwen menm, mwen pou l touche, paske m konsyan ke l travay, li toujou vin travay, li fè travay li e l merite l, se pa yon favè ke n ap fè l. Sa l ap mande a, se pa yon favè l ap mande pou n fè l. Li merite touche, l ap revandike dwa l, men sof ke nou sèlman gen yon ti pwoblèm avèk fason l ap manifeste mekontantman l lan. Alò, ouvriye, ouvriyè sa yo ki t ap manifeste mekontantman yo, èske jounen jodi a la pa gen yon pèn pou rezève pou yo? Paske anpil fwa moun yo konn revandike dwa yo nan Ayiti pou nou wè dèfwa gen moun ki sou sanksyon. Non, nòmalman ou pa ka sanksyone yon moun k ap fè yon revandikasyon ki jis. Sèlman wi lè yo depase limit yo, wi la ka gen ti sanksyon ki bay. La m di si wi, si ta gen moun ki depase limit yo. Pa egzanp, si moun nan vini, li di w li p ap travay, li kanpe, li pa travay, se toutafè nò. Si l vini lopital la, li pa travay, li gen dwa sa, pa gen sanksyon pou li. Men si l pa met pye lopital la tou, fò l dakò ke li fè abandon. E lè sa, yo ka pran sanksyon kontre li. Paske si moun nan abandone, donk nou klè. Paske leta rete leta. E leta, menm si nou tande leta fèb, li fèb, li fèb, men gen de prensip, kanmenm, lè y ap aplike, moun nan pa ka di se abi y ap fè l. Ou konprann? Men pa gen yon pèn ni sanksyon ki rezève pou yon grevis. Tout stabilite reprann nòmalman e kòman sa ap ye e ke ti pasyan yo kounye a la, aske konn gen de derapaj? Pa konn gen derapaj. Menm medsen yo vini, yo ka bay ti presyon, yo ka di moun yo ale, ale, p ap gen sèvis jodi an, men pa gen derapaj, ni pa gen vyolans, okenn medsen, okenn anplwaye grevis pa janm oze agrese yon lòt. Yo wi, yo konn bay ti presyon pou pèmèt ke objektif yo atenn, ki se bòykotaj la, yo ka bay ti presyon, di nenpòt moun ki vin travay, sa l pran se pa l, men an reyalite nou konnen pa gen youn k ap fè l paske ofinal yo tout se de kolaboratè, kolaboratris, se konsè, konfrè, donk p ap gen vyolans vre. Se bon mesaj ou ta renmen di a tout moun k ap gade w e tande w, sa l ap ye? Bon, tout moun k ap gade m ta renmen di yo, lopital la ret louvri, pòt lopital la louvri, anplwaye yo la pou yo vin pran sèvis, e ke n ap di grevis yo, yo mèt kalme yo, ke m panse disi fen mwa jen tout moun ta dwe gentan touche kòb yo. Non pa w se? Non pa m se Joseph John Cadon. Mèsi. Dakò, mèsi.